Bonjou e byenvini, se yon plezi pou nou kapab ansanm avèk ou, pou nou kapab prezante w yon lòt videyo sou kòman ou kapab itilize kèk zouti nan Microsoft Word e ke nou jije ki li enpòtan pou kapab abitye avèk zouti yo, sou fason lè w ap travay e ke ou pi alèz. Word 2010, menm jan avèk Word 2007, gen kèk zouti ki an komen antre yo. Men sa, gen zouti ki nouvo tou nan 2010 e menm lè zouti yo komen ant 2007 e 2010, sa pa vle di yon zouti ki te nan 2007 vle di menm bagay la nan Word 2010. Se sa k fè li enpòtan ke ou menm ou familyarize w ansanm avèk zouti Microsoft Word 2010 yo, sou fason ou kapab travay pi rapid. E nan videyo sa, nou pral fè yon ti vizit sou chak zouti sa yo, kòman ou kapab itilize yo, sou fason ou kapab rann ou travay pi rapid. Se toujou avèk menm objektif la, ki se travay pi rapid. Men jis avan, si w poko abòne, n ap mande w fè sa kounye a e aktive notifikasyon pou w pa rate okenn lòt videyo. Ok, n ap kòmanse avèk ba de defilman an ki itilize pou kapab desann, sètadi pakouri dokiman an, ale de yon paj a yon lòt, etsetera. Ou kapab klike ladann pou desann, konsa tou ou kapab klike nan espas sa pou kapab paj swivan, paj swivan, paj swivan. Men lè w klike sou paj swivan, ou te ka klike tou otomatikman ansanm avèk, ou te ka peze page up e page down nan klavye a. Si m peze page up, page down, l ap wè li voye m nan lòt seksyon. Men page up, page down pa vle di li pakouri dirèkteman ansanm avèk ou de yon paj a yon lòt. Sa vle di, lè m peze page down, li pa fòseman al avè m nan lòt paj. E ke m te nan paj, la m nan paj 6, si m peze, pandan m nan paj 6 la, m peze page up, m toujou nan paj 6. Sa vle di se pa fòseman, e pa fòseman non, li pa chanje paj pou ou, men li chanje ekran. Gon diferans ant paj e ekran. Se sa ki afiche a, li chanje pou ou nan pozisyon. Men ou toujou rete nan menm paj la. Men si m ta anvi ale nan yon lòt paj, m ap peze kontwòl plis page down. Lè sa m chanje paj la. M nan paj 7, m nan paj 8, m tounen nan paj 7, m tounen nan paj 6, etsetera. Donk, se li pi fasil pou kapab itilize zouti sa yo. E si m klike nan bouton sa ki antre paj presedan e paj swivan an, lè m klike nan bouton sa, l pèmèt mwen di m kòman w vle pakouri dokiman pa w la. Ou ka pakouri dokiman an alèd de tablo, alèd de imaj, alèd de tit, etsetera. Mwen menm, m ap eseye pakouri dokiman m nan alèd de tablo. Sa vle di, si m gen tablo nan dokiman m nan, m ap wè tout chak fwa, pandan m klike sou tablo, e chak fwa m peze sa, l ap voye m nan lòt tablo. Fasil. Pa gen tablo ankò, wè. E ke se menm jan tou, si m bezwen ale pa imaj tou, m jis klike sou imaj. Fò m klike la, li voye m kote nan paj ki gen imaj la. Se fasil. Donk, nou pa bezwen ap tann, se ap klike, desann, chèche, chèche, chèche. Si nou gen yon dokiman nan men nou ki gen 100 paj, e ke nou gen yon tablo nan paj 97, donk, li pi fasil pou nou kapab eseye pakouri avèk bouton sa pou nou ale ladan l pi rapid. E yon fwa ke ou fini, ou ka jis klike pou di konsa m ap tounen pran l pa paj ankò. Gen tout lòt opsyon ou kapab eseye ou menm. Lesansyèl se ke m montre w zouti la ki te kache a, ou menm ou kapab pakouri pou w kapab dekouvri lòt. Nou gen adwat nan ba deta la. Nan ba deta a, kote nou gen 5 bouton sa yo ki se paj, lekti plen ekran, web, plan, bouyon, etsetera. 5 bouton sa yo se bouton dafichaj ki pèmèt ou wè dokiman lòt fason. Pa egzanp, si m ale nan premye a, kote m ye a menm ki se paj la ki se nòmal la, fason ke dokiman ap soti lè m enprime l la. Dezyèm nan, li prezante m tankou se yon liv, e ke lè m ladan l, li pran l an fonksyon de ekran la, li di m nan ekran 7, 8 sou 34, sa vle di li menm, li pa gen kenn rapò, sa pale de ekran pa gen kenn rapò avèk kantite paj dokiman pa m nan genyen. Sa vle di li jis teni kont de tèks la sèlman. Li bliye tout afè paj ke m te genyen. Lè sa, se yon fason pou w ap revize dokiman la ansanm avèk yon lòt moun, ou kapab, ou jis di moun nan ok, n a pral li tèks la. Men li pa gen kenn bagay li pral fè nan afè si m ap chanje gra sa, m ap fè sa aprè. Pandan m nan entèfas la, sèlman sa m ka fè, m kapab li dokiman m nan, se yon fason m kapab revize l. Pou m ka soti nan paj plen ekran an, m jis soti, m klike sou fèmen. Lòt m ap montre nou se web la, e ke web la n ap wè l vrèman parèt prèske tankou yon paj entènèt, e si m vle fè konparezon ansanm avèk ou, m prale sou Wikipedia pou kapab wè, e ke pa vrèman gen diferans. Tèks la anlè, e ki wè tout seksyon yo divize, menm jan m te sou yon paj entènèt nòmal. Se konsa web la, paj web la li menm li prezante, fòma web la. E ke m gen plan, plan li di w li ba w plizoumwen estrikti dokiman an. Estrikti dokiman an sa vle di seksyon yo, e ke tit yo, kòman ou ranje, m ka itilize drag and drop, ki se klike glise pou m kapab ranje yo yon seksyon a yon lòt, etsetera. Donk, sa se plan. Gen moun ki konn ap travay gwo dokiman, ki konn prefere kòmanse nan plan an, se yon fason lè y ap tape pou yo kapab pi alèz. Bon, ok, sa pa vrèman nesesè, men gen moun ki fè l konsa. E ke nou gen bouyon an ki se yon lòt view ki jis pa, ki jis retire anpil lòt espas nan. Tout so de paj nan dokiman an, tout so de paj sa yo ke ou ta pral itilize, ou jis wè li san fòm prèske. Dizon, ou pa wè kòman dokiman sa pral sòti, se yon bouyon. Jan yo rele a, bouyon. E ke men, paj nòmal la, se afichaj ke ou menm ou ta dwe bay dokiman an, ki se paj. Lè w ap travay, e ke li menm, li di w konsa egzakteman, men kòman dokiman pa w la pral sòti, e sa k pi enteresan ladan l, sa ka rive w revize yon dokiman ladan l tou. E lè w ladan l, ou wè pye de paj la, men m ka retire espas. Si m ap li yon dokiman, m ap monte desann, li ban m difikilte pou m kapab li l alèz akoz de espas vid sa. M ka retire espas vid la lè m fè doub klik nan espas sa. E lè m fè espas doub klik la, li pa ban m espas vid ankò. Toutan m ap pakouri dokiman an, m jwenn de paj fizyone. E lè m bezwen retounen avèk paj nòmal la ankò, sa pou n note nan lè nou retire espas la, nou wè pye de paj la, dizon, li sòti. Donk, m ka fè l tounen ankò, m jis fè doub klik sou li, men jan l te ye a ankò. La, m ap gade dokiman m nan, li vrèman piti, e ke si m ap fè yon revizyon ladan l, li vrèman difisil pou m kapab wè vrèman kisa ki ekri ladan l pa rapò gen moun ki pa gen, ki gen pwoblèm zye, sa tout moun konnen l. Men, ou kapab ale de zoom nan, jan m te di nan, li ka rive jiska 500. Ou kapab agrandi l enpe, se yon fason ou kapab gen plis aksè a tèks la nan dokiman pa w la. E ke règ la, ou ka retire règ la tou, ou ka reajoute l. Tout sa yo se zouti ke ou ka itilize, se yon fason pou ou ka pi alèz lè w ap travay. M ka bezwen wè konbyen paj dokiman m nan genyen pi byen, m ka redwi zoom nan, e ke m ka gen jiska kantite paj sa yo. La otomatikman m gen tout paj yo devan m, men yon sèl pwoblèm la, m pa ka li youn nan yo. E ba deta a goch, jan m te di nan, li toujou prezante nou enfòmasyon sou dokiman an. Ah, dokiman sa gen anpil mo. 7372, e m ka klike li nan 12, nan 24 paj dokiman m nan genyen, li nan paj 6, m ka klike ladan l dirèkteman pou m aksede a yon lòt paj dirèkteman. M ka chwazi la, m prale nan paj 15, m tape 15, m fè enter. Otomatikman la m pa nan paj 6 ankò, pito m nan paj 15. Se tout sa yo se zouti ke ou ka itilize sou fason pou ap pakouri dokiman an. Si moun nan di w, oh, ale nan tèl dokiman an, nan paj 26, chanje tèl mo an tèl mo pou mwen. Ou pa bezwen ap pakouri dokiman antye. Ou ka jis klike la, tape paj 26, bingo, l ap monte. M'en se li enpòtan pou ou menm pou al eksplore kounye a. Mwen m fin fè tuto ansanm avè w. N ap remake ke nou pa fè twòp bagay nan videyo. Se yon fason pou kapab jwenn tan ou menm pou al pratike yo. E ke n ap toujou prè pou n akonpanye w si gen yon kesyon k ap poze l nan kòmantè a. Epi n ap mande w abòne pou w pa rate lòt videyo n ap pote pou ou. Mèsi. Babay.